M gon bagay ki pase m la, m pa ka kenbe l pou kò m, fò m pataje l avè nou. M vin mande nou pou nou ede m mande Bondye padon. Yè swa mwen menm ki deside priye. M monte kabann mwen tou fatige. Epi m kòmanse priye. Lè m gen bon sans mwen, m jwenn m ap di, Jezi m padone w pou tout sa w fè k pa bon yo tande. M padone w pou tout peche w fè yo, m padone w. Mezanmi e pa blag m ap fè non. Lè m gen bon sans mwen, m jwenn m ap di Letènèl m padone w tande. Pou tout sa w fè k pa bon yo. Chak jou w gade sa w pa t dwe gade, ou fè sa w pa t dwe fè, m padone w. W a fè yo ankò. Mezanmi, lè m gen bon sans mwen, m di w sa m ap di la. Franchman, m sezi depi maten m ap imajine bagay la. Èske se sèl mwen sa konn rive mezanmi? E pa t sa m te konn di avan non. Lè m te konn gen bon sans mwen nan priyè yo, lè m fatige, m konn jwenn m ap di, Syèl la fè bokit la, bokit la fè lanmè a, lanmè a fè valiz la. M te pran fèy yo, m te mete l nan galon an, m te mete pyebwa a atè a. M sezi wi. Bon sa k pase menm lè nou fatige pou n ap fè jan de priyè sa yo, kòmsi pou nou, nou pa gen bon sans nou, nou pèdi tout bon sans nou an. Sa k pase konsa? M ta renmen konnen èske se satan k pwofite pran nou peze nou pou fè nou di tenten konsa m pa ka konprann bagay sa. Lè m gen bon sans mwen m di w, m jwenn m ap di Jezi m padone w wi. Epi sa k touye m nan, pandan bon sans mwen vin sou mwen, m pantan bon sans mwen vin sou mwen nan priyè a, m jwenn m ap di Jezi m padone w pou tout sa w fè k pa bon yo. M ap repete l ankò wi. Se lè m pase men nan je m di sa m ap di la. Mezanmi Bondye, m mande w padon. Ou wè se fatige m fatige, e pa fòt mwen non, se pa kale. Mezanmi, si se ta pou priye, ou kwè gon Ayisyen ki t ap sove? Eta sa nou ye la? Si se pou priye, ou kwè genyen nan nou k ap sove, mezanmi? M sezi. Mwen menm si se pou priyè, m deja pa al nan paradi. Paske m pa janm ka priye long. M konn wè gen moun nan l fè 2 zèdtan, 3 zèdtan, 4 èdtan ap priye. Mwen menm, m pa kapab. Lè m deside priye, m di sa k enpòtan yo, lesansyèl yo. Mèsi Jezi, mèsi pou lavi m, mèsi pou lavi fanmi m, mèsi pou pitit mwen. Mèsi paske ou pwoteje nou chak jou nou nan lari an. Ou fè nou gras, nou pa aksidante, nou pa malad, nou pa kouche lopital, mèsi. Pandan n ap di w mèsi pou sante ou ba nou an, pase wè sila yo k ap soufri sou kabann lopital yo, pase wè sila yo ki nan prizon, pase wè sila yo ki pa gen lamanjay. Mete kichòy nan men yo. Men tout priyè m. Men tout priyè m. M pa janm ka rive pi lwen ke sa. Bagay serye. Priyè m pa janm pran 10 minit. Pafwa menm konn menm sot anndan lakay la se lè m rive nan lari an, m kòmanse sou nenpòt 15 goud volan, se lè sa m sonje, epi m priye nan kè m. M di Bondye mèsi pwoteje nou nan lari an. Lè m fatige menm m deside fon ti priye. Kounye a se di m ap di Bondye m padone l pou tout sa l fè k pa bon yo. M padone w Seyè. Jezi m konnen chak jou ou gade sa w pa t dwe gade, ou fè sa w pa t dwe fè, men m padone w pou sa w fè k pa bon yo. Mezanmi Bondye m mande w padon wi. Fatig la pa nan tenten a moun non Seyè. Ou wè se blag wi. Fatig la ap fè avè m ansanm avèk ou. Tanpri wi, m mande w eskiz wi Seyè, m mande w padon. M sezi wi. M di m pa ka kenbe bagay sa pou kòm. Èske se sèl mwen sa konn rive mezanmi? Si sa konn rive nou tou na fè m konnen. Mezanmi ede m mande Seyè a padon. Oh!